kou non, mwen m son moun depi. Non, m pa bezwen fè, bon, sa m t ap tann. Ou kwè sa cheri? Wi, li m t ap tann. Bagay yo mwen manti non, ay, jan m wè bèl ti po jòn konsa cheri. Ou pa bon moun k ap ret konsa, senp konsa non cheri. M pa renmen moun ban m manti non. Ay non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè non. M pa vle sa, mwen m pa ta renmen pou m gen madanm mwen epi tou pou yon nèg ap ban m baton ladan l, ou konprann? Non, yo p ap fè sa, epi tou kòm m pa nan sèk yo. Ou kwè sa cheri? Wi, m kwè sa. E a tout kè m mwen di l. Si w kwè sa vre cheri, m ta renmen w ban m yon ti beze. M ta renmen sa cheri. Mwa. Anben cheri, sa k ap regle menm? Kilè w vle al lakay mwen? Mwen menm m ta renmen, m ta renmen. Nenpòt lè w vle a cheri. Ou kwè sa cheri? Wi. Men m pa ta renmen demen si Dye vle m t ap mache ansanm avè w epi tou pou m wè bagay la vin konpliks pi devan non. Non, l p ap janm fè sa, l p ap janm, non. Ou kwè sa? Wi, m kwè sa. Oh, m ta byen kontan la cheri, m ta renmen yon bèl timoun nan men m konsa cheri. Ou gentan genyen l deja? Ou kwè m genyen l? Wi, ou genyen l. Shit, man! Mezanmi! Dat m ap chache yon timoun konsa, man. Jodi a m resi jwenn li. Ou si? Wi. Ok. Kounya menm, sa w ap regle? E la w abite, di m non, ou pa rete twò lwen bò isi a? Non, m pa rete twò lwen la, men m rete. Ok. Lè m rete m sèl, m pa jwenn moun pou m pale ni anyen. M fin chache yon blòdè bò la. An men cheri, m p ap ba w manti, jodi a e Bondye k voye m pou ou. Wi, sa e Bondye vre. Gran, on gran menm. Enben ok cheri, m gon bagay m pral fè la, m prale. Sa wè, w a tounen talè ou pita? Anben ok cheri, pa gen pwoblèm depi ou bò isi a, kanmenm n ap konte kanmenm. Ok. Bye. Anben ok bebe, n ap konte. Ok. Apre sa, kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. Wi, men kòm ou chita la trè tris, m si w manke yon bagay. Men kisa w wè m manke? M si w manke yon moun pou wè m. Yon moun pou wè w manke? Oh, pa di m pitit. Mwen ta vle chita nan vi la, m santi w enterese m anpil, paske kòm e premye jou m wè w, m santi w enterese m anpil. Hey, men radòt. Ou pa si w manke yon lòt moun? M pa si sa. Ou pa si sa? Non. Panse nan tèt ou cheri. Men kisa w vle vin di m? M vle di w ke mwen renmen bagay sa yo cheri. Bon, se yon bagay konsa m t ap chèche. Ya m jwenn li. M tou asepte sa. Men m ta vle konnen si m marye nan la, kijan m te ka fè gen nimewo pou m an kontak ansanm avè w pou m ka pale. Nimewo a, m pa gen telefòn. N a kontakte yon lòt lè paske m gen yon bagay m pral dèyè pou manman m. Fòk m ale rapid pou m ka al dèyè l. Ya ou mèt ale. Ah, pa gen pwoblèm cheri. Ya ou mèt ale paske manman m gen pou l vin la pou l pa jwenn ou bò kote m. Mèt ale cheri, anben n ap pran kòl yon lòt lè. Ebyen ok dakò. Ah, pa di m pitit la gen nan bòl. Ah, e mennaj ou menm, pale m de li. Ah, ki bò? Mawozo gwo po sa dat m kite avè l, on ti blòdè m ap jere kounya. Sa fre, sa fre, sa fre. E ou menm di m non kòman kò a. Sa m flòch li lontan sa. Pa di m pitit. Flòch pitit, m flòch li. Di m non. Men, e mennaj ou, e blòdè w vin gen kounya kòman w rele? Pitit. Di m non pa w la anvan. Pa m nan popilè pitit. Ou bon sezi. Ou rekonèt li? Kisa? Di m non pa w la. Popilè l rele. Popilè mennaj. Ki popilè? Popilè ou konnen. Yo gen yon ti kepi wouj nan tèt li. Wi. Ki toujou ap mache kòmsi moun ki pral rape. Antouka, mwen chita la, men m pa ka wè. Ou chita la? Se yon bagay konsa m ap chache, men. Vrèman, sa w ap chache? Sa fè lontan la, m ap byen panse ansanm avèk bèl timoun ki sou patwon yo, men m te vle rankontre ansanm avè w, men. Avè m menm ou te vle rankontre? Wi, se yon moun bro m te vle ye. Konsa menm? Wi. M panse avèk yon moun bro, men m pa konnen kòman w ka ede m nan sa, cheri. Gade pou mwen kijan m ka ede w, men m pa konnen. Men sa e nan panse w li ye, ou pou di m, ou pa ka gade pou wè kijan w pral gade la, cheri. Non, m ap gade pou wè, m ap gade. Apre sa, kòman tout bagay ye? Anfòm, gras a Dye. M kontan wè w anpil, wi, cheri. Bon, bon, kounye a ou kontan wè m konsa. Non, ou tèlman fè m plezi, m santi m sa anpil, m santi m sa anpil, wi cheri. Ah, e vrèman? Cheri, ban m fè yon ti gade, fè yon ti kanpe m wè cheri. Pou m kanpe? Wi, fè yon ti kanpe m wè cheri. Ou si, ou vle wè m? Wi, m vle wè cheri. Oh my God. M vle wè kijan. M pa tande sa w di a byen, paske m pa tande vwa w. M tande vwa w si tèlman ba, m pa tande vwa w. Ah non cheri, tande sa m di w la byen. M se yon moun, m pa ka pale twò fò men. Anben mwen menm, gason k pa ka pale fò, yo pa byen vin kote m, paske m pa tande sa yo di. Ou ka eseye konprann mwen cheri. Pale fon ti monte vwa w pi fò, paske m pa tande. Ou ka eseye konprann mwen. Ou pa tande sa m di w. Fon ti kanpe mwen, m ka fè w yon ti kado cheri. Ok, kounye a m tande m ka fè. Ou wè? Ya. Ou pa mal non cheri. Yo toujou di m sa, m pa konn sa mwen fè. Ou pa konn sa menm, poukisa cheri? Paske yo toujou di m sa. Se yon bèl ti fi pou m ta gen bò kote mwen. Wi, m konnen m se yon bèl timoun. M ap ba w repons, ou mèt ale. Ou ap ban m repons, ou mèt ale? Wi, ou mèt ale, ou mèt ale. Ah, men n ap konte pwochèn fwa. Wi, ou mèt ale. Èske m p ap ka gen nimewo w? Oh, ou mèt ale. Non, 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 m p ap ka ba w nimewo m, ou mèt ale. M ap ba w repons. Cheri, ou voye m ale avèk. Wi, ou mèt ale, m ap ba w repons. Ou mèt ale byen, cheri. E li menm ki mennaj mwen. Ebyen nou pral gade, nou pral chache kote misye ye. Paske si nou tou de nou se de bon zanmi, li pa ka vin renmen avè nou pou l fè nou mal. Paske e de zanmi nou ye. Nou prale. Mwen menm vle wè l mwen menm. Grenn dan mwen wè. Bonswa, Popilè. Popilè, ou menm ki la? Cheri, wè cheri, gade si wè cheri. Wè cheri, kòmanse non, kòmanse non, kòmanse non. Bon konnen nou menm se de zanmi, hein? W al koze nou tou lè de, ou renmen nou tou lè de, epi kisa sa bon? Ay, cheri, kòmanse, kòmanse. E kalote n ap kalote. E kalote mwen, depi kounye a mwen menm, depi kounye a, depi kounye a, depi kounye a, depi kounye a, depi kounye a mwen m ap voye tout bagay fèt. Kòman l p ap di konsa? Men sa m pot pou ou. Ou wè sa m pot pou ou? Plake l nan figi kaka. Ou wè sa m pot pou ou? Èske ou wè sa m pot pou ou? Ou wè sa m pot pou ou? Èske ou wè sa m pot pou ou? Ou wè sa? Ba li, a pa ba li. A pa ba li. Gade kisa m te fè mesye. Kisa m sipoze fè nan vi sa? Pa ta sipoze chache gen yon fi ankò, paske gade kisa medam yo oblije rive fè m.